Ya, le peyizan, e kòm ou kapab konstate la, e se moun yo ki mete yo an ran, e yo alinye, se ke yo kapab resevwa, e sa ke w ap ofri avèk yo, e osen de siklòn sa ki pase, osen de siklòn Mathieu, e ki ravaje anpil, anpil, anpil kote nan peyi a. Men aktyèlman la, nou nan vil a Machin, dezyèm seksyon, e komin Lesè. Konprann, Petite Dèdin, se la ke nou ye la, e aktyèlman, e pou distribisyon sa a k ap fèt la, e aktyèlman, e kote moun yo kòmanse, yo kòmanse la, pou yo kapab resevwa, e sa ke ou va ofri, e ansanm avèk yo, e se sa ke y ap resevwa la, malgre gen anpil ti pale, gen anpil moun k ap pale, se ke bagay yo kòmanse ap fèt, e dans la transparence, ou konprann, se sa k ap fèt la. E kòm ou ka konstate la, ti piti ki prale laba, ou konprann, se konsa ke bagay yo ye nan lakou vil la Machin.